Mouvman nou t ap mennen se mouvman pou nou te kapab chanje Ayiti. Mouvman nou t ap mennen se mouvman pou nou te fè gouvènman Jovenel la travay pou pèp la bay rezilta. Ki fè ke nou menm kòm Pitit Desalin, nou nan lari a ap revandike, nou nan lari a ap denonse pou ke yo bay pèp la sa l merite. E jounen jodi a, nou konstate anti chanjman yo, moun ki pa ayisyen yo, yo chwazi yo asasinen Jovenel. Yo asasinen Jovenel paske i vin repete prèske aprè nou pitit Desalin menm pawòl ke nou t ap repete yo. Il faut que ti pèp la ki pa t janm jwenn nan, fò ke l jwenn pa li. E Jovenel mouri pou sa. E nou menm pitit Desalin, kòm nou te konnen se konviksyon pa nou, se pawòl pa nou, n ap toujou kanpe jiskobou pou n kapab pote batay sa ale byen lwen. E nou rasire pèp ayisyen. Nan non sekretè jeneral pati a ki se Moïse Jean Charles, nan non pa m, Wisly Pierre, kòdonatè Pitit Desalin, n ap bay pèp ayisyen jistis. Jistis pou Desalin, jistis pou tout sa yo asasine yo, jistis pou Jovenel Moïse. Nou remèsye laprès, nou remèsye tout moun ki ap pran inisyativ pou kapab bay Jovenel Moïse yon fineray digne de son rang, paske se yon prezidan ki mouri. E nou swete vil Okap pran tout dispozisyon dè demen swa pou yo rann kont ke se yon vil ki ap fè yon veye patriyotik pou kapab voye yon prezidan ale. Ke Jovenel pase yon bon travèse.